Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou, byen rapid mes amours, ki pa two long, kisa li ye? Se yon lwil. Jis avan mwen kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m salye ni ansyen ni nouvo abòne mwen yo. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni, ou p ap regrèt, w ap jwenn anpil resèt m ap pote pou nou. Nou p ap regrèt fè pati fanmi sa ok mes amours. Jis avan m pral kòmanse, m ap prezante nou engredyan m pral sèvi a ok. Mwen genyen jiwòf ok, mwen genyen jiwòf an gren, men m p ap sèvi avèk jiwòf an gren an, se yon ti jiwòf an poud m ap sèvi, se li ki nan sa ok. Mwen genyen jenjanm, mwen gentan lave yo, mwen genyen zonyon, ou ka sèvi avèk zonyon vyolèt la tou. Epi mwen genyen yon grenn dan lay. Ok mes amours, grenn dan lay sa mwen genyen an, mwen pral graje li, m ap graje tout ansanm, epi apre sa pou mwen fè lwil la. Ou ka fè lwil la avèk lwil kokoye, lwil zanmann, epi lwil doliv estra vyèj. Rete branche pou nou wè kòman m pral fè sa yo, m pral graje tout engredyan m yo, epi pou nou ka wè kijan m pral fè ti tèt lwil mwen an. Ok mes amours? Sa se yo menm ki la. Mwen kòmanse graje li la, ok? Mwen kòmanse graje yo. Ou ka blende yo, wi, si w ap fè anpil, ou ka blende li, men se ansanm avèk lwil la pou blende l, piga w mete li dlo ladan l. Ok mes amours? Dakò mes amours, mwen fini, mwen fin graje jenjanm mwen an, zonyon mwen an avèk, m di kawòt, jenjanm, zonyon epi lay mwen an. Mwen pral mete yon ti poud jiwòf ladan li. M ap melanje yo ansanm, ok? M ap melanje engredyan m yo ansanm ansanm. M pa fè anpil, se pou m ka montre nou. E sa m ap fè a, e pou moun m ap fè l. Ok? Sa, epi m ap mete yon ti, m ap mete lwil estra vyèj la ladan, lwil doliv. Si w gen lwil kokoye, lwil zanmann, ou ka mete tou, ok? Mwen mete lwil la ladan ni, epi mwen pral mete li sou dife. Ok mes amours, mwen melanje, mwen fè tout melanj engredyan mwen an. Ou gen dwa pa mete l sou dife, ou ka fè l yon fason, mete l nan yon bokal, epi nan apre. Ok mes amours, sa se lwil la ki sou dife a. Ok? Ok mes amours, mwen pral koule lwil mwen an, ok? Mwen pral koule li. Rete branche pou nou wè rezilta lwil mwen an. Ok mes amours, mwen fin koule li. Sa se rezilta lwil mwen an. N ap wè mwen byen peze paswa. Li sòti avèk an ti kras, ok? Avèk krèm bagay yo, li sòti. Men sa pa pwoblèm, sa se rezilta lwil mwen an. Ou menm ki gen bò tèt ou kale, ok, ou wè bò tèt mwen? Ou menm ki gen bò tèt kale, ou menm ki gen cheve k ap kase, ki mal pou pouse, ok? Ki mal pou pouse, sa se solisyon an. Tout pwoblèm yo, yo tout pral rezoud, ok mes amours? E sa se ti lwil la, l ap itil nou, ok? Ou menm ki gen alonj, grèf, pase l nan rasin cheve w. Se nan rasin cheve nou pou nou pase li. E pa penyen pou nou penyen avè l non, se nan rasin cheve a pou nou pase. Moun ki gen grèf, alonj yo, li bon pou nou anpil, anpil, anpil. Mwen di nou yon gran mèsi. E ou te pran san w, pran tan w pou te swiv ti tèt videyo a. M ap mande w pa neglije pataje li, ou p ap regrèt, ok? Mwen di nou yon gran mèsi ankò, ou menm ki toujou la, chak fwa m lage yon videyo ki toujou pase sipòte mwen, ki toujou ban m yon kòmantè, ki toujou pataje videyo a pou mwen, mwen di w yon gran mèsi pou sa. E mwen renmen nou, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E m ap di nou, travay la pa fasil, men se youn ede lòt, epi n ap rive kote nou vle rive a. Ok, frè m, sè m yo. Mwen kontan, mwen te kontan ansanm avè nou pou m te pote ti tèt videyo sa pou nou. Nou pa bezwen neglije fè l, li bon, li vrèman bon, ok? Nou pa bezwen neglije fè l. Ok? Abòne, pataje, like, epi kòmante. Bye bye, bye bye. Ke Bondye beni nou.